wè imaj ki soti Kanaran yo. Evangelista Miguel Joseph. Mwen menm, m gade imaj yo. Se vre ke yo chòk, imaj yo vrèman tèt chaje, men m gade yo. Paske gen eksplikasyon pou bay son dosye, fò w ka konnen bagay la. Gen analiz pou fè, fò w ka wè. Gen moun ki di non, imaj yo chòk, ok yo chòk. Tout moun pa ka gade yo, men mwen m gade paske m pa plede gade yo, regade yo. Men m gade se pou m ka konstate. Pa egzanp, dènyè videyo m resevwa maten an, mwen konte ladan l 12 kadav. Yep. Dènye videyo m resevwa maten an, mwen konte 1, 2, 3, 4, m konte 12 kadav ladan, 12 mò. E majorite moun ki mouri yo se jenn fanm yo ye. Gaby Paul. Ou ka reflechi. M swiv anpil reyaksyon sou rezo sosyal yo. Freo Lambert, frè m toutan. Movil Thermilus, ekoute. Nou ap viv nan yon sosyete kote t gen anpil ipokrizi ladan l. Duckenson Beaubrun. Ipokrizi a tèlman ale lwen, Djoumy Auguste, li fè n pèdi bon sans nou, pafwa. Kapasite de rezònman nou, nou prèske pèdi l. Kapasite de refleksyon nou, jijman nou, prèske pati. Jean Marie Fortuné, mèsi. Poukisa? Pa egzanp, yè m t ap poze yon kesyon, m te di ke, e sa m di a l sanse. Mèsi a Dabens pou les étoiles. M pa konn konbyen nou te nan nou la ki te wè yè yon piblikasyon m te fè sou mach la. Gon pakèt Ayisyen ki salanbe m. Jis yon kesyon m poze. M pa gen pwoblèm ak pastè Marco. Dayè, misye toujou ap priye pou mwen. M toujou di sa. Men, kòm sitwayen avize, mwen jis kesyone sa k ap fèt la. Poukisa m te kesyone l? Merci à Gérald Fontin pour les étoiles. Poukisa m te kesyone l? Mwen menm, m pa t tande, paske m pa janm tande aktivite pastè Marco yo. Se moun ki voye ekstrè yo ban mwen. Se pandan emisyon vandredi, epi m wè plizyè moun ap kòmante, di m TT, demen maten, pastè Marco pral Kanaran. M pa t janm konn bagay konsa, m pa janm tande pastè Marco. Si e pa yon moun ki voye ekstrè sa l di a, m p ap tande l paske m pa swiv aktivite l yo. Epi nan emisyon an, m di ke Pastè Marco, atansyon foulay sèlman. Paske m pral eksplike nou sa m te panse, e mwen kwè se konsa tout Ayisyen yo panse, Ti Boston. Mèsi. M pral eksplike nou sa m te konprann mwen menm. Pou yon rezon oubyen pou yon lòt, mwen pa janm nan deba relijye ak pèsòn. O se advantis ki pi bon, se temwen de Jewova, se pannkotis, se batis, m pa janm nan bagay sa yo. Dayè m di nou m etidye tewoloji, m al lekòl tewoloji, Ministè Pêcheur d'Hommes International. M pa al etidye pawòl la pou m vin pastè. Se paske gen bagay ke m bezwen konprann. Gen bagay ou etidye, gen bagay ou li, e pa paske ou bezwen kòmsi gon spesyalite ladan l. Se paske gen bagay ke w vle konprann. Gen liv m ap li pa egzanp sou criminal justice. Se pa paske m se yon kriminolog. Men gen bagay ke m bezwen konprann. Kisa sa vle di? Mwen t ap poze kesyon, m di ke, ok, Pastè Marco, tande byen wi, Maurice David, pastè a di l prale Kanaran. Epi m al poze kesyon sa a. Mèsi, Sideli Figaro. Merci pour les étoiles. M di ke, men, poukisa Pastè Marco oblije ale jis Kanaran Alòske men nan do l la la gen Vitelòm ki rann lavi moun yo mizerab. Hein? Ni vye a Montelus. Se sa m t ap poze kesyon, m di men Vitelòm nan do pastè Marco, dayè, Vitelòm, li ale nan bab pastè Marco avan yè menm pou l fè dega. Nèg yo debake nan Kara 2 yo tiye moun. Misye ap goumen pou l enstale yon chèf gang tou prè pastè Marco. Epi m t ap kesyone, m di men, si Vitelòm tou prè pastè Marco, poukisa pastè Marco pa panse pou atake Vitelòm? Answit, pou pastè Marco ale Kanaran, m te site Site Doudoun pa egzanp. M di men Site Doudoun tou prè a, ki se gang 400 Mawozo. Pou pastè a rive Kanaran, li travèse Chen Mechan. Tande byen wi la sosyete. Mwen menm, se analiz m ap fè. M pa bezwen kòmsi pou m pale jis pou m ka fè w plezi. Men, kòm sitwayen avize, m ap eseye konprann. M di men, m ekri sa sou Facebook, oh oh! Gon seri de ayisyen moralis sou Facebook ki salanbe pa jouman. Yo di m ke, wi, nou toujou ap foure bouch nan afè moun, nou pa janm sesi, kòm m pa gen pwoblèm, m kesyone l. Kounye a genyen ki di m ke, non, se la Bondye voye l. M di pa gen pwoblèm. Paske depi yon nèg di m non Bondye, m gen respè pou sa. Nou di m ke, gen nèg ki di, oh, e politik ou ke ta vin fè aba la. M pa fè politik men m se yon sitwayen avize. M pa ka reflechi menm jan nenpòt lòt moun reflechi nan lari an. Se pou sa w al lekòl lè w al lekòl. Lè w al lekòl, paran w voye w lekòl. Paran w pa gen nivo ke w genyen anpil ladan yo. Men, si l voye w lekòl, se pou w ka konprann pi byen. Sa di, si m al lekòl, m pa ka reflechi menm jan a moun ki pa t janm ale an. Donk, m ap poze kesyon. Paske pou pastè a rive Kanaran, m di w ke men Vitelòm tou prè pastè a, li kite l, li pa ale. Mèsi Joseph Charles pou les étoiles. M di men site Doudoun la nan marasa 12 18 la la, pastè a kite l, li pa al ladan l. Pou l ale Kanaran, li travèse Chen Mechan, nan Kwadèmisyon, Lizon, etc. Latan, pou l rive nan Kanaran. Kounye a, lè yo di m konsa, wi, o e la Bondye voye l, o bagay, gen moun ki di, poukisa w pa vin met pye w atè a, vin bagay. M di, ok, pa gen pwoblèm, m kite yo. Kounye a, m al poze yon lòt ti kesyon, m di, bon, e si pastè a ta reyisi bagay li an, kisa n t ap di? Anpil kòmantè. Gen nèg ki di l t ap prezidan, l t ap minis, l t ap sesi sela. Ok. Mentnan, ann rete nan enfòmasyon an, sa k pase a, lasosyete. Gen anpil moun ki sakaje pastè Marco. Yo gen rezon. E pastè a ka menm pran prizon. Ou konn sa? Hum? Pastè a ka menm pran prizon paske moun yo viktim se sou enfliyans li. Nou klè sou sa, hein? Tande byen sa m di w la Joseph Charles, pastè a ka menm pran prizon. Paske moun yo viktim se sou enfliyans li yo viktim. Kisa yon nèg kap plede rele m Gary toutan. Mwen a wè m live lè sa l tonbe rele m. E sou telefòn nan m live. Ekoute. Eske lide a pa bon? Nerline Valcourt, sè m toutan. Men Ramon John, Raymond John, e paske m pa wè w. Mèsi Dady Germain. Ekoute. Eske lide a pa bon? Lide a bon. Léger Junior, Léger Junior. Men eske fason l fèt la se konsa l ta dwe fèt? Non. M pral eksplike poukisa. Ann ta di ke pastè a li menm, e se sa mwen m te konprann. Paske m pa kesyone kesyon bagay fwa moun. Si w di m se bòkò w ye, ou pa m toujou ap pale la avèk Bilolo. Men m pa nan menm sektè a Bilolo. Men m pa gen anyen a Bilolo non. Ou pa m toujou ap pale. M envite l nan emisyon m, li toujou ap tag mwen, m tag li sou Facebook. M pa gen pwoblèm ak kesyon relijyon moun. Sepandan, Pou anpil Ayisyen, pastè Marco, misye se yon nèg ki fè anpil mirak. Se sa yo di. Se konsa yo vann pastè Marco kòm yon nèg k ap fè mirak. Nan lespri pa m, paske mwen m di w m pa sou pastè Marco, lè l pale de mwen, moun yo voye ekstrè a pou mwen. Nan lespri pa mwen, m di ke David Jogbed ou la. Nan lespri pa m, Nerline Valcourt, m panse ke pastè Marco, misye ap debake Kanaran, epi l ap fè tout zam bèbè. Tande byen sa m ap di la a wi. Paske jan yo di m pastè Marco se yon nèg k ap fè mirak. Hein Don Fraîcheur Ciné. Nan lespri pa m, m panse ke tout kote pastè Marco pase, à l'instar de Jésus-Christ, l ap fè mirak. Mirak la, kidonk, lè m tande kout bal ap tire Kanaran, m di non, se pa bagay lan sa. Kounye a, lè m tande bal ap tire, epi m wè moun yo ap avanse, m di a, ta sanble pastè Marco, sa l di a l ap fè l. Paske nan lespri pa m, menm jan anpil lòt moun ki kwè nan kesyon mirak yo di pastè a ap fè, yo panse ke kou pastè a rive Kanaran, tout zam ap bèbè. M ba w garanti anpil moun ki la se sa yo panse. Se sa yo te kwè wi. Men Frandy di men sa m te panse tou. Men se mwen menm se sa m kwè paske puiske yo vann pastè Marco kòm on nèg ki toujou ap fè mirak. Kòm on nèg k ap geri moun. Kòm on nèg kòmsi moun pa ka rive sou li. Mwen menm lè m panse ke lè Marco rive anba a, tout zam ap bèbè, epi popilasyon an ap mache pran nèg. Se sa m te panse. Poutan ta sanble menm pastè a se bon pye l ki sove l. Enhen. Ta sanble menm pastè a se bon pye l ki sove l. Kounye a, kisa k rive Jackson? Ou wè tout moun te panse sa. Paske, ou wè mwen menm, kòm m di w m pa t tande bagay lan, si m te tande l, m te ka menm pwomot li wi. Men m pa t pale sou li paske m pa t tande l. Ce n'est que vandredi a, m wè plizyè kòmantè k ap di m pastè a pral Kanaran demen maten. Paske nan lespri pa m, jan yo ap pale de pastè Marco kòm yon nèg ki konn fè mirak, kòm yon nèg kòmsi ki mistik. M pa vle di espirityèl, men ki mistik. Ou konprann? Mwen m panse ke depi pastè Annik rive nan plenn nan, tout zam bèbè. E si misye te reyalize bagay sa a, la sosyete, Gérald Fortin, pa gen moun ki t ap ka kenbe Marco nan peyi a non. Paske yo vann misye kòm, m tande, cheriben. Cheriben. E Joseph Wisly, misye se yon bon ti tan nan peyi a. E fidèl misye yo vin ogmante. Sa di, si w vle moun byen avè w la, pa kritike Marco. Chak nèg yo gen moun pa yo, menm jan Mackenson gen moun pa l, menm pwofèt Berger gen moun pa l, Muscadin gen kantite pa l, Marco gen pa l, Sans Rancune, yo tout gen pa yo. Sa vle di kisa lasosyete? Lè m tande Marco pral Kanaran, m di bon, m panse misye gentan fè tout priyè li, zam yo bèbè, hein, zam yo bèbè, li mache pran nèg Kanaran, Apre sa, jan l te di, li vire Kwadèboukè, l pran Lanmò 100 jou, li travèse pran Vitelòm, l al pran Izo, m t ap di bon, nou delivre. E lè sa m ba w garanti, menm si n te, bon, menm si n te mande pou Marco prezidan avi nan peyi a, n t ap mete l. M t ap premye nèg ki di mete, mete Marco prezidan avi. Se nèg sa n bezwen. Ebyen la sosyete kote. Kounye la, nou vin rive nan sitiyasyon kote ke gen mask ki oblije tonbe. Tande byen. Paske sa k rive pastè Marco a, pe enpòt sa yon nèg ap di m, di m o pastè a, li fè yon bagay ewoyik, pa gen ankenn bagay ewoyik ki fèt. Paske m ap tande, m ap pase son sa yo pou nou demen si Dye ve. M ap tande pastè a ki te mande konkou lapolis. Lapolis pa reponn. Yo te ekri lapolis pou sekirize oubyen pou akonpanye yo. Lapolis pa reponn. Sa vle di ke si lapolis pa reponn, Marco andose responsabilite l. Se sa bagay lan ye wi. Paske mwen gen enpresyon, menm mesye polisye yo, yo tèlman pale de Marco kòm yon nèg k ap fè mirak, yo menm tou y ap tann mirak Marco a fèt. E pa blag k ap pase la non. Menm polisye yo ap tann mirak Marco a fèt. Paske si Marco reyalize sa, se t ap gwo koze. Tande byen wi, se t ap gwo koze. Kounye a, lè yon nèg di m konsa, Marco fè yon bagay ewoyik, etsetera, yo menm di moun ki mouri yo, se yon ekip brav, etsetera. Pa gen sa. Okontrè, sa misye fè la pou lè kretyen evanjelik, se yon souflèt misye bay la parole de Dieu. M klè sou sa m ap di w la. Ou gen dwa ou menm manke analize paske pafwa fanatism lan tèlman pote w ale w bliye bon sans ou. Sa k rive la a, se yon souflèt pou le secteur protestant, le secteur évangélique. Se ankò yon fwa non Jezikri ki blasfème, ki avili, ki imilye. Paske avan misye deplase li di ke nou pral mache sou Goliath yo o non de Jezikri. Lè w site non Jezi sa vle di delivrans. Tande byen Jòj Mathurin, m vle n konprann sa m ap di nou la. Depi w nan yon konba espirityèl, ou site le non de Jezi, sa vle di sa l vle di a. Dayè se non, lè w se yon kretyen, mèsi a Fritz Jean Baptiste, ou site non Jezi, Satan dwe panike. Se sa l ye. Men si w avan w deplase, ou fè moun yo fè yon pakèt similak, ou fin priye, ou di nan non de Jezikri ou pral mache sou nèg yo, ou fè nèg yo pase men yo atè, pase bay fè kwa nan fwon yo, etc. Epi ou debake. Kòman fè nan non de Jezikri w al atake yon ènmi epi se ènmi an ki bon sou ou? La gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Fo gon pwoblèm. Paske kisa k rive? Bon m eksplike nou de fasèt. Ou wè la, mwen nan yon nivo ki plis kòmsi espirityèl nan sans m ap di l la. Sa te ka rive wi. Paske Marco li menm moun yo di oh yo tire sou misye, li leve men l, misye pa pran nan bal. Ok. Ann ta di Marco pa pran nan bal. Eske Marco li menm li blende tout fidèl ki avè l yo? E m pral di w 2 nivo nan sa m ap di la. Gen nèg ki trè bon nan mistik ki fè sa. Li gen dwa rive yon kote ki an difikilte, epi gon moun ki avè l, epi l kouvri moun nan. Sa di si l p ap gen anyen, moun ki avè l la p ap gen anyen tou. Nèg ki trè pèse nan mistik konn sa m di a. Gen de nèg kòmsi ou al atake, li gon moun avè l, li pwoteje moun nan. Merci à Gesta Cadet pour les étoiles. Tande byen wi. Sa di gen moun w al atake, li gon moun avè l oubyen li gon gwoup moun avè l, li pwote, li kouvri, sa di li fè kouvèti pou tout moun ki avè l yo. Anyen p ap rive yo. Kounye a, lè pastè Marco debake, Eske misye te gen garanti la sosyete Gérald Fontin ke tout moun ki ak li yo pwoteje? Premye bagay. Dezyèm bagay. Gen bagay pou reyalize on kantite moun pap ka fè l. Tande byen wi, gen bagay pou reyalize, ou pa bezwen 200, 300, 400, 500 moun. Gen bagay pou reyalize, se 5 moun sèlman ou bezwen pou fè l. Se 10 moun sèlman ou bezwen pou fè l. Paske ban m ba w egzanp ki senp. Gen yon moun ki di nan yon kòmantè, TT, pa gen youn nan manm komite Marco yo t gen anyen. Ebyen sa ka rive. Sa ka rive. Paske lè w nan yon legliz ki gen pa egzanp 500 moun oubyen 10,000 moun oubyen 1000 moun nan yon legliz. Daprè ou se tout 1000 la t konvèti vre? Tande byen sa m ap di w la wi. Lè w nan yon asanble pa egzanp ki gen 2, 3000 moun, pa egzanp ann pran pastè Gregory ki gen yon foul moun nan asanble l. An daprè ou menm, se tout moun nan asanble pastè Gregory a ki se bon kretyen vre? Sa egziste nan tout asanble. Irène, Sabine. Sa egziste nan tout asanble. Si w al mennen yon ankèt pa egzanp, majorite moun ki viktim yo la, ou gen dwa wè pa, yo gen dwa pa moun ki vrèman mache nan legliz la non. Kòmsi ki trè fidèl a legliz la vre non. Yon egzanp m ap ba ou, m pa di e sa non, m ap fè yon analiz. Ou gen dwa w al mennen yon ankèt moun ki mouri yo. Se moun ki jis vin chèche mirak nan legliz lan. Men se pa moun kòmsi ki kretyen, k ap mache, t gon rityèl ke l kenbe, etsetera. Èske w konprann sa m ap di n la? Sa vle di kisa? Gen de konba lè w rantre ladan yo fò w gen nivo. Ou wè mwen menm gen deba m pa janm fè yo. Ou wè gen deba kòmsi ki ale tèlman lwen. Se gwo deba yo ye. Fò w ta moun ki abitye ale nan, kòman yo rele bagay sa yo? Lè w vwayaje nan lespas. Mwen menm, kòman yo rele bagay moun sa yo? M bliye kòman yo rele tèm sa. Tankou doktè Fils-Aimé, li toujou ap pale bagay sa. Ou wè gen dosye, m pa pale bagay sa yo. Paske yo depase m. Sa di, ou wè kesyon espirityèl, ke l te nan sektè vodou, ke l te nan sektè pwotestan, kretyen, evanjelik, ou pa jwe ak bagay sa. Paske si w di w se pastè, epi w debake w pran yon kantite moun met dèyè w, epi w di ke ou pral chase bandi yo. Èske w asire w moun sa yo k avè w la se bon sòlda yo ye? Paske la se yon batay li ye. Si l se yon batay fò w gen bon sòlda avè w. Bernadette Casseus, tande byen wi. Vwayaj astral, enjenyè Stanley. Ou genlè gon ti bagay nan men w wi enjenyè. Tande byen wi. Tande byen wi. E pa menm astral la non yo souvan pale. Wi se menm bagay la men gon lè yo di moun yo kòman yo rele tèm sa? Ilimina tèl bagay, iliminatis, m pa fin sonje bagay. Tande byen wi. Sa vle di ke se nan yon konba w ale. Se nan yon konba. Li vin yon konba non sèlman espirityèl, paske ou dakò kòm kretyen pou atake ènmi an, Jòden. Tande byen wi. Men li vin gon lòt konba fizik tou. Paske nèg yo konnen yo gen bagay nan men yo. Premye sa mwen menm, wè mwen menm, bon wè la m antre nan nayivte a menm menm jan moun yo. Nan lespri pa m, depi pastè Marco pile Kanaran, tout zam bèbè. Carline Durandis, m ap pale pawòl granmoun, enben nou pale ak granmoun. Tande byen wi. Moun envizib, ou men pawòl la wi Mario, ou enben ma pa Mario jwenn bagay la. Moun envizib, tande byen. Nan lespri pa m, lespri pa m wi. Imajine mwen menm kòm moun avize, m ap di w sa, ale wè pou pèp sa ki dèyè pastè a. Paske le fè ke yo vann pastè Marco kòm yon nèg ki ap fè gwo mirak. Mwen menm m panse ke depi lè pastè a mete pye l deyò, tout zam bèbè. Se sa m te kwè. Sa vle di kisa lasosyete? M bezwen n konprann yon bagay. Ou konn poukisa m pa rantre nan lojik moun k ap di pastè Marco se yon ewo, li te tante, nou p ap krache sou travay li a, ba ok. M pa krache sou li. Peterson. Nick. Men son bagay m ap di n pou n konprann. Il faut toujours commencer par le commencement. Gen moun ki kwè pastè a te gen revelasyon pou l t al Kanaran. M pa demanti sa paske m pa konnen. Wilson Saint Louis. M pa ka pale sa m pa konnen. M pa konn èske l te gen vizyon pou Kanaran. Sepandan, Francy Charles, mwen estime si pastè a te vle bay yon sinyal, li te sipoze kòmanse nan Tòsèl. Paske youn nan pi gwo gang k ap tiye moun la, l rele Vitelòm. Tande byen, merci à Ronald pour les étoiles. Écoutez. Paske se bon sans nou k ap gide n. Sa te ka rive, li te resevwa mesaj pou l t al kòmanse Kanaran. M pa gen pwoblèm ak sa. Men mwen menm, si pastè Chérubin te vle fè yon bagay pou l te voye yon mesaj, yon sinyal, li te dwe kòmanse bò lakay li, paske zòn sa envivab, sa fè kèlke tan. Paske, ann imajine, fizikman moun yo epwize. Paske m wè son pakèt pèsonaj, e pa moun ki gen fizik nòmal, pou fè yo sòti Kara 2, pou yo ale jis Kanaran. Kounye a w gen dwa al nan Bib li, yo a di non, TT, men pa bliye, Kanaran, se biblik, men atansyon. Jodi a avèk, e gen yon tit Trip Foumi ekri konsa maten an ki bon. Trip fou, Kanaran ki transfòme an kanasan. Quand le Canaan se transforme en Kanasan. Sa di Kanaran li transfòme an kanasan, e kiyès ki fè sa? Se pastè Marco, Fanò Kabe. Sa vle di ke, bon m di nou yon ti bagay la sosyete. Mwen menm, ban, m di w ke Bondye ba ou bon sans ou pou reflechi. M pa konn tout bagay, m pa pretann ke m konn tout bagay, Salomon Pablo, Geffrard. Men, gen ti bagay, fò w poze kesyon. Men Ayisyen jodi an, mèsi a James, yo pa vle w kesyone de bagay. Paske granmoun yo gentan bouke, yo fatige. Letan pou yo rive jisteman kote bagay la ap pase a. Kounye a lè yo rive, yo pa gen enèji ankò. Sa di fizikman, yo epwize. Si yo epwize fizikman, èske yo ame espirityèlman pou yo atake ènmi an? Sa se yon gwo kesyon, hein? A pye ankò, Wilson, tande byen wi. Fizikman yo epwize. Si yo epwize fizikman, èske espirityèlman yo ame pou atake ènmi an? Eloni, Elonia, Elonia, je te salue. Tande byen. Paske, ekoute, le combat spirituel, se pa yon blag li ye. E se sa m sot di n talè an. Paske ou pa ka di Simon ou Frantz, mèsi, ou pral nan goumen a yon ekip nèg ki gen zam, epi Big Rico, 1, ou pa gen garanti ke w gen yon fòs pwopòsyonèl, ki se zam menm jan avè yo, Emmanuel. Men si w pa gen zam menm jan avè yo, kòm la parole de Dieu pour les chrétiens, les vrais chrétiens, Se yon zam li ye tou, zam espirityèl ki pa chanèl. Men èske w gen garanti moun sa yo k avè w la, yo gen zam espirityèl sa a? E pa paske moun al legliz ap fè bri, Woy, beni swa Letènèl, amèn, alelouya, ki vle di ke li itilize lèzam espirityèl pou l goumen kont ènmi an. Kounye a w pran grenn, m tande grenn kiyè, balèn, sa yo pa fè kretyen. Sa vle di ke mwen menm, gen de bagay mesye n ap fè ki similak e petèt Bondye te kapab tande nou wi. Sa te ka rive Bondye ba nou viktwa sou ènmi an wi. Gerda Toussaint, Ketia Jean. Tande byen sa m ap di w la wi. Sa te ka rive pastè a ale kanaran l gen viktwa wi. Men nou tèlman fè grimas ki similak avèk menm reyalite satan oubyen n ap konbat oubyen vodou an, ebyen sa k pase kounye a, n al, Bondye jisteman, li kapab gade nou. E li chita l ap gade, ou konprann sa m di w, epi l di, men, sa moun sa ap fè la pa gen anyen pou wè avè m. Epi l gade jis ki kote n ap rive. Kounye a gen 2 bagay ki poze. 1, jan m te di o depa, se kanmenm yon souflèt li ye pou le sektè pwotestan, pou le kretyen pwotestan. David te gen epe, tout nèg te gen ti epe yo nan men yo. Alò ou pa ka al nan yon konba avèk men vid konsa, e koute men m pa gen pwoblèm. Men kounye la, Si, bon m ba w egzanp ki senp, m t ap tande pastè, m kwè se pastè Luckner, èske e li k t ap di sa? M kwè se yon lòt pastè, m kwè misye mouri. Misye di, misye vin preche epi l gen zam ni nan senti l, yon pastè. Tande byen wi. Misye vin preche epi l gen zam ni sou li. Epi gen kèk fidèl k ap plenyen. Misye di, men atansyon, lè bandi a parèt lakay mwen, m pa ka sèlman pran Bib la m frape nan tèt li, bo! Mwen menm, menm m gen ti Bib mwen la. E pa sa? Misye di, bandi a rantre lakay mwen, li frape, m ap di l antre. E m ap pare tann li. Kounye a, si w di ke m pa gen dwa pote zam, men atansyon, Lè e kòman zanmi an rele sa te koupe lòt zòrèy lòt la. Li rale epe l li koupe zòrèy li tchap. Sa Jezikri te fè? Jezikri pran zòrèy la l kole l. Ou wè se sa wi pastè Marco, sa se la pwisans. Sa se la pwisans wi. Pastè Claude Louissaint Daniel men bon bagay. E wi ou e bon moun ou ye. Tande byen wi. Pastè Claude Louissaint mèsi Jacques Douillon. Ekoute. Map tande pastè Claude Louissaint. Non e pa pastè ti manchèt non, pastè Claude Louissaint. Misye gen zam ni li di li sou chè a, zam ni sou li. Epi l di men atansyon. Lè disip la rale epe l Li koupe zòrèy lòt la. Jezikri, par sa puissance. Sa l fè Onika jis, Pyè. E Pyè ki te, wi, Pyè rale epe l, li koupe zòrèy lòt la. M bliye kòman lòt li te koupe zòrèy la rele. Epi, Jezikri, li pa revoke Pyè non, kòm disip li. Ni l pa di l, Malkis, Makis, enhen, Jòj. Ou gen lè li Labib, wi, Jòj. Tande byen, wi, Makis. Ekoute, nap fèm byen pale la, ou wè la, se moun avize t nan ti tèt live la la, tande byen, bon mwen di bagay la pi klè. Pyè avèk Jezikri, tande byen, avèk fidèl pastè Marco map pale. Pyè avèk Jezikri kòm disip li. E misye pral trayi Pyè wi, misye pral trayi Jezi wi, ipokrit wi. Men pou l ka montre Jezikri se fran disip li, Marcus annik parèt la, misye tchèp! Li rale epe l, li koupe zòrèy Marcus. Zòrèy la tonbe. Jezi par sa puissance, li pran zòrèy la, li kole l. Men, kesyon, kesyon, valab vanpi, tande byen wi. Èske Jezikri te di Pyè jete epe a? Kesyon m poze nou. Li pa t di sa. Li pran zòrèy Marcus li kole l. Men l di Pyè retounen epe a kote l te ye a. Men l pa di l jete l. Li pa di l jete l. Kounye a, si w al nan Nouvo Testaman, ou pral pale m de kòmsi non, zam yo, se zam espirityèl, se pa zam chanèl. Ok, men se yon lòt deba. Men, kiyès ki fò, sa k fòme Bib lan? Se kanmenm e Nouvo e Ansyen Testaman, Ansyen ak Nouvo Testaman. Kisa sa vle di la sosyete? Sa vle di ke ou pa kapab di m ke ou pral konbat yon seri de nèg ki gen gwo mitrayèt nan men yo, hein, epi ou pran yon seri de moun m wè k gen ti bwòs, bwòs dan, balèn, sa te ka rive wi. Sa te ka rive an le ka de David. David pa t gen anyen nan men l. On ti wòch. Men atansyon, ti wòch ki nan men David lan, li te ka parèt plis pwisan ke nenpòt M16. Men kounye la a, ki sa t fè l pwisan ke nenpòt M16? Se pa kòmsi paske David, David. Tande byen wi, se paske David vin jwenn yon fòs ke Bondye li menm ba li. Sa te ka rive ke ti balèn nan fè efè wi. Men kounye la, èske sa ki di sou Ti Balèn nan, li gen ase pwisans pou l konbat nèg ki avèk M16 nan men l lan, M14 la? Tande byen sa m ap di w wi. Sa di, èske Ti Balèn Ti Bwòs lan, li gen ase pwisans pou l tire, pou l elimine yon gwo galil? E se sa m t ap di talè an. Mwen menm Caleb Patrick merci tout lespri mwen depi past a yon ti fistibal pa David te jere Goliath men se fistibal la ou wè fizikman ou wè fistibal la m malad nan zye ou nou konn sa depi kèk tan sou petèt ou fèk ap swiv mwen tande byen ou menm fizikman ou wè fistibal la tande byen wi ou wè fistibal la nan yon fistibal David te gen li pat gen epe non apa tande byen fizikman ou wè fistibal. Men, spirityèlman, li pa fistibal. Sa se la puissance de Dieu ki son lòt nivo spirityèl. Men li pa pou tout moun. Li pa pou tout moun. Tande wi. Sa vle di ke li pa pou tout moun. Se pa paske Michel Desilus, ou gen dwa m rive yon kote la, m avèk Nerline, Nerline fè yon bagay mwen m pa ka fè l. Paske n pa gen menm nivo nan yon seri de detay. Yon egzanp konsa, e Marc Arthur Désir. Sa vle di ke mwen menm, premye sa k gen la, nou kondane sa k pase a. Leta efase. Men, se pa paske Leta efase, pou m kouri tou ap pale nenpòt ki jan, pou m montre ke Pastè Marco li fè yon bagay ewoyik etc bagay. Pou l te ewoyik, Pastè Marco t ap kòmanse nan Tòsèl dabò. M klè sou sa. Pa gen kesyon. Dayè, si w ap di non, TT, pa bliye Kanaran, s on non, li nan Bib lan, sonje istwa Kanaran. Ebyen, al Vilaj de Dye. Nou gen Vilaj de Dye, nou gen Site de Letènèl, nou gen yon pakèt kote. Li pa fòseman Kanaran. Dayè, Vilaj de Dye se premye kote pou n ta ale, Ralph Cantave. Pou n ale nan vilaj Bondye a, pou n chèche, ou konprann, pou n tabli legliz nou anndan vilaj Bondye a. Sa vle di Miler, m pa vle kòmsi kraze pastè a ki an difikilte, men m t ap kestyone demach lan. Sa te ka rive l bay rezilta, Wilnerson Vilbrun. Men lè m wè pastè a kite Vitelòm la a, li kite Dominik atè a la a, li kite Chen Mechan pou l ale jis vè Jeff, sa li kestyonab. Adeline, René, sa li kestyonab. E kounye a, gade rezilta yo. Gade rezilta yo. Ann poze yon kesyon. Kisa pastè Marco pral fè? Bon m poze w kesyon menm, reponn mwen anba live la. Junie, si w te nan plas pastè Marco, kisa w t ap fè? Joseph Miralo, Modeline Saint Jean. Si w te nan plas pastè Marco, kisa w t ap fè? Gen Jérusalem tou. E pa ti bagay genyen nan Naomi Lapé, je te salue, Jean Marie. Ekoute, Pastè Marco twouve l nan yon sitiyasyon konplike. E m te di sa talè a, misye ka pran prizon. Thomas Jean Yves. Men, ou ka toujou kestyone l. Ann di ke komisè gouvènman ta deside pou arete Pastè Marco pou sa. Se grav sa k pase a. Men ki sa k fè l rive? Paske leta inegzistan. Paske leta pa egziste. Paske n gon minis jistis ki di n ke tout zòn sa yo se teritwa pèdi. Kòman w fè se ayisyen w nan peyi w, epi gon minis ki di w ke zòn sa se teritwa pèdi, ou pa ka al ladan l? Di m èske n kòmanse li nòt ki sòti depi yè swa la? Meri Kwadèboukè. Tande hein, meri Kwadèboukè. Èske n wè nòt li? Èske n wè nòt ministè jistis deja? Èske n wè nòt ministè lenteryè deja? Èske nou wè nòt ki sòti nan responsab ransèyman peyi an deja? Èske n tande pòtpawòl polis lan deja? Fò n kesyone. Fò n kesyone. Paske la sosyete, ekoute, n ap viv nan yon sosyete ki gen anpil ipokrizi ladan l. Nou konsyan, Berline, merci pour les étoiles. Nou konsyan, Pastè Marco, misye fè fo pa. E misye avili tèt li. E m sot eksplike poukisa. Misye avili tèt li nan sans ke gen yon pakèt moun ki pran Pastè Marco kòm yon nèg ki konn fè gwo mirak nan peyi a. E se nan lide sa moun yo swiv pastè a. Fò nou pridan tou, moun k ap kòmante yo. Se vre sosyete a nayif, men m ba w garanti gen anpil nan nou k anba live lan la. Nou te kwè menm, m di w menm mwen m te kwè, lè pastè Marco rive, li t ap fè tout zam bèbè. Tande, m ap tande misye pa lontan, nan yon ekstrè pandan m te Florida, epi gon zanmi t voye yon videyo m ap gade, kote pastè Marco di, pandan m nan asanble a la, gon nèg la ki vini sou yon moto, ki vin pran plak machin mwen. Tande byen sa misye di wi. Tande wi. M pa di n t ap tande sa. Charline Gédéon, yon vye rèv ou bezwen fè pou TT wi. Tande wi. Epi, m ap tande pastè Marco ki di ke, pandan l nan asanble a la a, e gen yon nèg ki vin sou yon moto, ki vin pran plak machin li. Misye di, mwen wè w, ou mèt ale. Tande byen wi. Misye di w mèt ale. M ap fè w pèdi wout lakay w. M ap fè w pèdi wout lakay ou. Misye ale pi lwen. Tande. Tande byen wi. Thomas Jean Yves. Misye di ke non sèlman m ap fè w pèdi wout lakay ou. Hein? Misye di, HDX News. Misye di non sèlman m ap fè w pèdi wout lakay ou. Epi, m ap, tande byen sa l di wi. Misye di, m ap fè telefòn ki nan men w nan pa fonksyonèl. Ah, mezanmi, sa di, sa, nèg sa e pa ti pouvwa nèg sa genyen. Nèg sa prèske depase. M gen enpresyon sa fè Jezikri lage misye tou nan wout wi. Paske, si misye pale konsa, paske, atansyon, e se pridans sa anpil nèg, menm anpil kretyen pa fè wi. Si w ap pale, non men, gen bagay se ri w ri papa. Nèg la di w, on nèg ki vin pran plak machin li, nan yon asanble, gen yon pakèt moun wi. Li di w li wè nèg la, li di w l ap fè nèg la pèdi wout lakay li, a di l p ap ka rantre lakay li, l ap twouble wout lakay li. E l di w telefòn li te rale pou l pran plak lan, l ap fè telefòn nan bèbè, li p ap ka pale, li p ap ka fè anyen avè l. Sa vle di ke se yon gwo bagay. Kounye a, epi w tande moun yo menm k ap di amèn! Kidonk, lè yon nèg ap pale konsa, ou vin kwè. Kisa nèg sa di w, ou p ap kwè ke l ka fè? Ou konprann sa m di w? Sa di misye se yon nèg ki kwè nan tèt li. E lè l di sa, e youn nan pridans, jan m t ap di a, anpil kretyen yo pa fè, oubyen pastè yo. Paske si w ap sèvi Jezi, se Jezi w ap sèvi vre. Menm nan priye w ap priye. Pa janm, bon m tou di n sa pou moun ki kretyen ki la. Pa janm fini yon priyè san w pa fini l avèk non de Jezi. Tande byen sa m di w la. Pou moun ki kretyen ki la. Mèsi Anglade Gabo. Pa janm fini yon priyè san w pa fini l avèk le non de Jezi. Sa di, si m di ke m ap fè tèl bagay, fò m di nan non Jezi m ap fè l. Men si w montre ke se ou t gen pouvwa pou fè l, bon, menm si Jezi te vle sèvi avè w, li ka lage w nan wout. Li teste w. Bon, sa ka rive pastè ale la, li konvèti, epi w wè l retounen Kanaran, l bay rezilta. Tande byen sa m di w la wi. Sa ka rive, epi w wè pastè a, li pran san l, li repanti. Li repanti. Sa yo rele repantans. Epi, li priye. Li aksepte ke li pa anyen, se Jezikri k ap mennen l vre. Epi w wè l retounen Kanaran, l bay rezilta. Kounye a w gen dwa kesyone, men sa k fè l pa t, bagay la te kraze avan? Paske Jezikri te tou pase l yon tès pou l te montre l se pa ou ki gen pouvwa, se mwen ki gen pouvwa. Paske, kisa k pase? Marie Liline Cantave, se swa w ap sèvi dyab oubyen w sèvi Jezikri, ou pa kab sèvi twa, kat mèt alafwa. Si w nan dyab, fè l byen. Fè l byen vle di kisa, Judith Louvain? Lè lè pou ba l manje, ba l manje. Si l mande w pou vann bagay, vann kay, vann sesi, eben, se sa pou w fè pou w kenbe l. Tande byen Elize, eben fè l. Men si se Jezikri w ap sèvi tou avèk am e konsyans, fò w fè l. Men w pa ka panse ke w ka kòmsi ap fè blag epi w panse ke nan non pa m, Cantave Delpé, epi m pral fè tèl bagay. Non! Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Sa di lè w montre ke w se ou gwo kòlèt, ou gwo nèg, Jezi ka desann ou, l ka kase fe w. E se egzakteman mwen menm, se sa mwen estime ki rive la. Se sa mwen estime ki rive la. Eben la sosyete kote. Twòp ògèy. Robert Domon, ou klè wi. E TT kounye a menm. M pa konnen. Nou renmen zen, nou renmen zen Amani Cabaret. Sa vle di ke la sosyete, sa k rive a trè grav. Li archi grav. Men jan m te di l o depa, le sektè pwotestan, li pran yon souflèt. Frantz Laplante, mèsi. Li pran souflèt paske, poukisa m di l pran souflèt? Paske nèg yo al konbat ki se, antre giyimè, dyab yo, yo avili yo. Paske m ap gade yon nèg ki fè yon videyo yon djed, misye byen sanble avèk Junior Lasquet, m pa konn si e li. Byen sur Jòj Mathurin imilite. Imilite. Gon pasaj ki di sa wi Jak 4 10. Jak 4 10 al li Jak 4 10 pou wè l di. Li di w bese w epi Bondye ap leve w. Imilye w devan le Senyè epi l ap leve w. M kwè se Jak 4 10 ki di sa. Pa gen gwo kòlèt. Ou konprann? Epi lòt bagay ki rive. Kòman w fè al nan yon zòn, ou pa janm konn kote w prale a, Thomas Jean Yves. Mèsi. Ou pa, moun yo pa janm konn kote k Kanaran. Se gwo bagay kounye a, ban m fini sa m t ap di w lan. Sa k rive la a, le sektè evanjelik li pran souflèt. Poukisa? Paske ke w vle l, ke w pa vle l, pastè a, se levanjil l ap preche. Se de Bib l ap pale. Sa vle di ke misye fè pati de sektè evanjelik la. Tande byen wi. Donk, si misye ale Kanaran, epi li fè yon echèk, kidonk, nèg yo ap rele dyab yo, paske m di w m te wè yon nèg a k ap fè yon videyo, misye ak pil mouchwa wouj, tout koulè nan kò l. Sa vle di dyab yo imilye sektè pwotestan an. Tande byen. Kòrèk, Jacques 4, 10, Georges, humiliez-vous devant le Seigneur, il vous élèvera. Klè! Enben m pa fin egare, men enben m sonje ti bagay yo. E pou sa m t al lekòl la nan ministè Pêcheurs d'Hommes. M sonje plizyè ti bagay. Tande byen wi! Tande Gi nèg Kafou. Sa vle di ke premye souflèt lan li bay vers le secteur protestant. Paske nèg yo, kidonk dyab la avili pwotestan an. Sa fè 1. Dezyèm bagay lan, Moner Zikòs, Pastè Marco imilye, avili. Li difisil pou pastè Marco retounen la pou l ap di moun l ap fè mirak pou yo kwè nan sa l ap di yo. Florence Luberice. Paske lè Bondye voye w, se Bondye t voye w, pap gen echèk. Al li istwa de Naomi avèk Ruth. Wè maten map preche paske sa kap pase la se gwo bagay li ye. Al li istwa Naomi ak Ruth. Al li istwa Abraham ak Sarah wap konprann. Abraham te oblije bay manti pou l te ka sove vi l ak Sara. Bondye te aksepte sa. Sa di, e sa k fè, m sonje m t ap di sa nan yon emisyon, lè m sonje te gen pastè Chavannes, jèn, gen pastè Luc Mesadieu, M kwè te gen pastè Maxo Joseph tou, yon pakèt pastè. Pastè Maxo vin aprè. m tande yo pral kandida pou prezidan epi yo tout di se Bondye t voye yo. Mesye, kòman pou Bondye voye yon pastè kandida pou l pa bon nan eleksyon? Li pa janm fè 0 pousan? Tande byen peyi a. Kòman pou Bondye, celui qui domine l'univers tout entier, le grand Dieu de l'univers, pou Jezikri, pou Papa Bondye voye w nan eleksyon ou pa bon? Jean Marie Fortuné, e pa pastè TT, men se yon verite, ba yo la ma. E sa k fè m di w, se pa tout bagay nou konn de TT. E wè nou wè TT, gen moun k ap voye monte sou TT. Tande byen sa m di w, sa vle di ke gen de bagay fò nou konprann. Gen bagay fò nou konprann. Sa di, Bondye pa ka voye w nan Kanaran pou fè echèk. Sa m pa pran l. M pa pran l. Kounye a moun gen dwa di, eben, yo pa t gen lafwa men se nòmal. Paske l di sa nan Bib la, Efezyen. Li pale w de kisa ki fwa. Fwa se yon fèm asirans li ye. Lè Jezikri te sou lanmè a avèk disip yo, nou sonje sa? Èske w rekonèt pastè Makorèl? Non, m pa rekonèt li. Ebyen, sa m di w m tande. Tout moun ap di l se yon nèg ki fè mirak. M pa rekonèt li non. Yo di l fè mirak. Mèsi a Paul Fertil. Tande byen. Lè Jezikri te sou kannòt la, sou lanmè a avèk disip yo, kisa k te pase? Nou bliye bagay sa a nan Bib la? Hein? Eben, daprè Labib, pandan yo sou lanmè a, mèsi ak Thomas Jean Yves, mèsi pou lèzetwal. Ekoute, gwo van ap vini, epi kannòt la ap sekwe, bay nèg ap rele anmwe, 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 Ilèn. Moun ap rele. Jezi ap dòmi. Jezi ap dòmi. M ap preche vre jodi a wi. Genlè, Nèlin, fò n monte legliz nou wi, rèd rèd. E ban m chèche kèk sè la. Jòj Mathurin m wè l konn fè sa, n ap pran l wi, n ap mete l dyak. Tande byen wi. Nou pa ka jwe ak non Bondye. Lè Jezikri nan kannòt la sou lanmè a avèk disip yo, gwo van sou lanmè a, panik total. Epi, Jezi ap dòmi. E misye ap dòmi epi l kite nèg yo. E yo di, Mèt, sove nou! E chante sa a, wi, nou chante nan chan desperans la. Maître, entends-tu la tempête? Ou wè? Bèl chan, wi. Ebyen, sa k pase? Jezi ap dòmi, nèg yo ap rele anmwe. Epi Jezi vap li reveye. Li sèlman di van an, kalme w. Epi van an kanpe. Kisa l di nèg yo? Men kote lafwa nou? Chemiz sa a, li soti Ayiti. Tcheke madam Chrisnette Saint Georges w ap jwenn li. E pou li m mete l, nou ka fè yon ti piblisite pou li. Tcheke madam Chrisnette Saint Georges, li t ap pale de sa nan emisyon an. Donk se yo menm ki pwodui chemiz sa yo an Ayiti. Ok, si w bezwen l. Tande byen wi, Kesha Kayou. Sa di, Jezi, li kanpe van an epi l di nèg yo, men, kote lafwa nou? Sa di ke lafwa se yon gwo bagay li ye. Se menm jan w gen yon timoun epi w pran timoun nan w voye l anlè bo w, epi li menm l ap ri. Men, timoun nan nan lespri pa l, ou p ap kite l tonbe atè. Se sa lafwa wi. Sa vle di ke lè w deplase a yon ekip moun dèyè w, Èske ou gen asirans ke sa w pral fè a l ap reyisi? Paske la se nan konba w ale. Èske moun sa yo se sont des vrais soldats? Èske moun sa yo se sont des vrais soldats? Èske yo ekipe? Ekipe a pa vle di kòmsi gwo zam non. Yo te ka genyen l tou wi, paske nan konba yo prale men, èske yo ekipe espirityèlman? Paske atansyon, sa te ka rive ti bwòs dan nan men moun yo, hein, sa te ka rive, kisa n te wè nan men yo ankò, nenpòt bagay, nenpòt ti pik ki nan men yo, sa te ka rive yo rive Kanaran vre yo mete l plat wi, men èske yo beni? Èske yo beni? Èske ti bagay sa yo, yo genyen yon dimansyon espirityèl ki kapab atake, ki kapab afekte ènmi an? Paske ou konn sa mwen m kwè jiska prezan, e sa m te kwè? Pastè Marco devan, tout moun dèyè. Lè misye pral rive nan zòn nan, misye fon priyè de konsekrasyon, Misye beni tout moun, Tande wi. Li beni tout moun, epi l di tout moun ann avan. Epi moun yo ap swiv li. Nèg ap tire bal, epi se gade moun yo ap wè bal ap pase anlè yo, epi anyen pap rive yo ap mache pran nèg. Epi w ap wè nèg k ap kouri kite zam. Sa rive deja. A kèk moun patikilye. Gen patikilye ki fè bandi kouri kite zam deja. E pa bagay mistik non, nèg kretyen k ap priye. Gen nèg k ap priye, bon priye, nèg ri, nèg ak gwo zam debake sou yo, bandi kouri kite zam deja pou kretyen. Sa vle di ke gen anpil bagay malerezman nou jwe ak yo. Eben, lè n ap jwe ak yo, fòs espirityèl yo, yo ap jwe avè nou tou. Paske si se Bondye t voye w, Bondye pap kite w pran echèk. Paske echèk ou pran, se echèk Bondye pran. Tande wi, sa di, Bondye pap kite w pran echèk. Paske Bondye toujou vle pou yo ap pale byen de li. Tande byen sa m ap di w la. Sa di, ou pa ka al yon kote nan non Jezi ou pran echèk. Bondye p ap janm kite w echwe. Paske l vle pou tout kote w pase, pou w ap fè lwanj pou li. Pou w ap di, m te malad, m geri nan non Jezi. Bondye p ap kite w pran echèk. Sa di, si w ale nan non Jezi, ou pa ka pran echèk. Sa vle di ke la sosyete Maxo Jasmin, echèk pastè Marco pran an, s on echèk ki gen retonbe negatif sou legliz lan, paske m ba w garanti, legliz pastè Marco a p ap gen menm dimansyon ke l te genyen an. Gen moun k ap abandone. Gen moun k ap abandone, tou kareman. Gen moun, jisteman, ki ap reflechi. Ki ap reflechi avan l vin nan legliz lan. Gen moun tou kounye a, pastè Marco, li p ap ka gen menm otorite ke l te gen avan. E misye ap pran tan pou l geri de blesi sa a. Ok? Pa egzanp, pastè Armel Lafleur, malerezman, e se sa k rive nèg yo, pafwa ògèy. Ou pa ka, ou wè pastè Armel, m pa konn misye. Men gen anpil moun ki di misye gen gwo pwisans, gen pouvwa tou, nan sans. Si misye yon kote, li pa pè nèg sa yo, li pa bagay. Men, pastè Armel rive yon nivo, m pa konn si e laj, misye vin deraye. Misye vin deraye. Paske, ekoute, misye vin deraye nan sans ke, bon, gen de bagay l ap fè ki vin, ki malerezman, mete l nan sitiyasyon konplike. Men sa m ap di w la, m di w gen nèg sa rive deja. Wi lè w pa fè eksperyans la, ou panse ou inyore sa. Gen nèg ou rive sou li, ou tire sou li, e gade w gade ou wè, swa w menm ou kouri oubyen ou wè nèg la kanpe l ap gade w. Li rive nan tou de kan yo. Li rive nan bò kote moun ki kretyen, li rive nan nèg tou k ap sèvi dyab. Gen nèg ki gen fòs mistik sou yo, ou tire yon bagay sou yo, nèg la kanpe l ap ri w, l ap gade w. M t ap gade yon nèg, yon polisye, misye rale yon zam, li tire sou misye, epi misye ap ri nèg la, ap kouri dèyè l. Jiskaske misye kouri kite zam nan. Fò n pa jwe ak bagay yo. Sa vle di, bon m pale pi klè pou n konprann. Avan m ale. Pastè Marco te kapab genyen rezon. Tande wi. Paske misye kwè nan fòs mistik li oubyen espirityèl li. Tande byen. Pastè Marco misye kwè nan fòs espirityèl li oubyen mistik li. Sa te ka rive ke misye gen rezon. Men konbyen moun nan moun ki te avèk pastè yo ki gen menm fòs ak li? Tande byen. Tande byen. M vle n konprann sa m ap di n la. Konbyen moun, hein? Tande byen Marco Polo. Sa ka rive ke pastè Marco li menm li gen pwoteksyon pa l. Men nan moun ki avèk pastè yo, konbyen ladan yo t gen menm pouvwa, gen menm pwisans Marco genyen an? Ebyen malerezman, pwiske yo pa gen menm pouvwa, menm pwisans. Mèsi Marissa Frazier. Marissa kontan pa w la l voye etwal pou mwen. Sa di, konbyen nan moun sa yo ki gen menm pwisans avèk pastè Mako? Sa fò nou klè sou li.